Bonswa, m ap salye laprès ki fè deplasman ki pou vin fè entèvyou sa avèk nou. E mesye Aristide, bonswa. E m ap salye tout staff Waspop ki la prezan ansanm avèk nou. Pi presizeman, kòdonatè nou, mesye Johnny Samedi, ensi ke trezorye nou, mesye Sonel Benjamin, ensi ke tout rès manm òganizasyon an ki la. Donk, se yon plezi pou nou pou w la ansanm avèk nou, pou w entèvyouve nou sou tout sa w ta renmen konnen de òganizasyon sa, ki se òganizasyon OASCOP, Òganizasyon d'Aide Sociale contre la Pauvreté. E bon, alò, OASCOP, objektif nou nou menm, se pou ale, pou ede kominote ki an difikilte yo, atravè tout peyi a, paske nou menm OASCOP, nou pa gen limit. Donk, misyon nou an gwo, se sa. Aktyèlman, nou gen plizyè pwojè ki an kou. Pli presizeman, nou gen youn di kote de Vilambeta, ke n ap travay de konsè ansanm ak OIM, trè pwochènman la, ki pral lanse. Se yon pwojè de pozaj de lanpadè o nivo kominote Vilambeta. Epi nou gen lòt pwojè ankò, tankou pwojè o nivo di pwendvi edikatif, pou nou pote ale, paske nou idantifye yon pakèt lòt pwoblèm nan kominote Vilambeta, epi nou konn ede tou nan aspè sosyal, tankou lè lekòl pral ouvè, nou konn fè distribisyon kit skolè, eksetera. Tande. Bon, ou konnen kòman bagay yo ye, donk fò bagay yo fèt dans la normalité des choses. Gen de pwojè lè w ekri ou depoze, donk sa vin pa twò depann de ou. Ou oblije tann enstans konsène a pou l vini, pou l rele w, epi pwojè a ka kòmanse. Ok, OASCOP pran nesans apati de 23 septanm 2010. E si w ap remake byen, w ap tande m di 2010. Ou konnen nan ane sa, donk se yon ane ki te vrèman terib pou chak grenn Ayisyen. Aprè yon gwo seyis ke peyi a te byen konnen, ki te vrèman sakaje tout kominote yo ann Ayiti, gen anpil moun ki te touche. Epi nou menm, swit avèk sa, nou te chita aprè yon grann konsantrasyon, alò, padon, nou te wè nan ki mizè kominote a ye, nou te vle ede yo, nou te pote èd nou ba yo, epi de la etan, nou ta pral vini avèk pwojè pou nou mete òganizasyon OASCOP sou pye e ki la jiska ojodi. Bon, OASCOP, bon, gen de bagay, m ta kapab di, nou p ap antre dans les profondeurs des choses, men nou kapab di OASCOP ap degaje l ase depi nesans li jiskisi. Ok, e sizanka ou, yon moun k ap swiv ou la atravè Radyo Tele Beni, e se kisa, si l ta vle ede w, se kòman li ta vle ede, e l ap kapab ede nou? Bon, si toutfwa yon moun k ap swiv emisyon sa la atravè Radyo Tele Beni gen volonte pou l ede nou, paske se zèv sosyal n ap fè, aktivite sosyal, nan diferan kouch sosyal nan kominote yo. E m panse gen mwayen pou moun nan chache antre an kontak avèk nou. Donk, ou ka antre an kontak avèk nou. Liy. Donk, ou ka follow paj yo tou. M envite w al follow paj OASCOP sou Instagram, Facebook, etc. Epi, ou ka pase nan espas OASCOP tou, ki chita kò l nan ri Katalpa.